Ou wè mouvman sa k ap fèt jodi a, depi yè swa, mwen di tout pitit lakay mwen, jodi a m ap soti pou m pran lari, paske m bezwen jounalis pou m pale. M ap pale avèk entènasyonal, m ap pale avèk Ayiti. Nou pa kapab rete nan kondisyon ke nou ye a. Paske mwen menm, lè m te fèt, yon grenn biswit se 15 kòb li te vann. Jodi a, menm si w gen 20 dola nan men w, ou pa ka achte biswit avèk sik pou bay pitit ou manje. Ou pa pè pran lari a, ou pa pè? Mwen pa krent, mwen pa pè. Paske depi 86 a nos jours, m ap pase anba bal. M ap plane pou nou kapab jwenn libète. Peyi sa a, se Desalin, Petyon ki te ban nou libète. Ou bouke, ou pa kapab ankò? Jodi a mwen bouke! Anmwe! Mwen bouke! Okap, mwen bouke. Gonayiv, mwen bouke. Okay, mwen bouke. Jakmèl, mwen bouke. Pèp la pa kapab ankò. Pitit mwen pa ka al lekòl. Pitit mwen pa ka manje. Pitit mwen pa ka bwè dlo. Nou bezwen yon lòt kondisyon. Kondisyon nou pa valab. Ou mèt gade m nan je wi. Kondisyon nou pa valab. Nou pa gen dwa al lopital. Kisa w panse k ta dwe fèt la kounye a? Kounye a la se pou chodyè a chavire. Pou chodyè a chavire. Chavire! Pou chodyè a chavire. Sa w vle di pou chodyè a chavire? Se kreyòl m ap pale. M pa pale franse. M pa pale angle. Pitit mwen yo konn pale angle. Pitit mwen yo konn pale espanyòl. Pitit mwen yo konn pale. Se pou chodyè a chavire. Pou nou jwenn yon lòt mwayen pou pitit nou ka manje. M ap di w. Ou wè la, ou ka manje jodi a. Pitit ou pral fè a, pitit pitit ou p ap ka manje. Lajan fè fon, lajan pati, lajan gaspiye, lajan fè gagot, epi pitit pèp Desalin nan nan fatra. Se sa m t ap di nou jodi a. Vwala, mèsi zanmi telespektatè. Vwala, mèsi zanmi telespektatè ALN TV. Nou kapab di ke se de senp sitwayen ki ap revandike, ki ap eksprime fristrasyon yo fas ak tout bagay ki p ap mache nan peyi a.